Comment sont morts les apôtres de Jésus-Christ? Heureux serez-vous lorsque les hommes vous haïront, lorsqu'on vous chassera, vous outragera, et qu'on rejettera votre nom comme infâme à cause du Fils de l'homme. Réjouissez-vous en ce jour-là et tressaillez d'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans le ciel. Car c'est ainsi que leurs pères traitaient les prophètes. Luc 6, versets 22, 23. Comment sont morts les apôtres de Jésus-Christ? Mwen salye chak zanmi endistenkteman. Se zanmi w Frè Plaisir ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a n ap pale de yon bèl sijè, kòman apot Kris yo, yo menm yo te mouri. Atravè Labib, nou mete aksan sou senk grand pwomès. Premye pwomès la, li fèt an Jenèz, chapitre 3, le vèsè 15, li pral akonpli an Jezikri sou lakwa, ki pral kraze tèt sèpan an, e Kris pral di tout est accompli. Dezyèm pwomès la, nou jwenn li nan Joël, chapitre 2, le vèsè 28, 29, Dieu dit, au dernier jour, m ava repann Lespri m sou tout chè. Li pral akonpli an Actes des Apôtres, chapitre 2, le vèsè 39. Twazyèm pwomès la, se yon pwomès ki fèt avèk legliz, de nouveaux cieux et une nouvelle terre, sa vle di Dye pwomèt avèk legliz la lavi etènèl, nan 1 Jean chapitre 2 vèsè 28, Hébreux 4 le vèsè premye. À tous ceux qui l'ont reçu et à ceux qui croient en son nom, elle a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Sa vle di imedyatman ou aksepte Jezikri, ou konfese l, ou gen lavi etènèl e genyen an rezèv pou ou de nouveaux cieux et une nouvelle terre. Katriyèmman, Dye pwomèt avèk legliz la lanlèvman ou la résurrection. 2 Thessaloniciens chapitre 4, le verset 16, 17, 1 Corinthiens 15, le verset 51 à 54. Senkyèm pwomès ke Kris fè avèk legliz la, se la soufrans. Malerezman, de nos jours, yo pa prèske vle pale nou de senkyèm pwomès la. Ya, Kris te fè legliz la pwomès soufrans. E si w pa t konn sa maten an, m fè w konnen ke levanjil, li vle di soufrans. Kèlkeswa moun ki rantre nan levanjil, ki pè soufri, pa rantre. Paske levanjil se soufrans. E òm de Dye a, apot Pòl pral ekri a legliz de Tesalonik, chapitre 3, le verset 3, li di, nous sommes destinés aux souffrances, à la tribulation. E òm de Dye a pral ranpli ankò par le Saint-Esprit nan 1 Pierre, chapitre 4, le verset 13, li di, réjouissez-vous aux souffrances de Christ. Sa vle di, lè yon moun ou jwenn soufrans akoz de Kris, ou se yon moun ki ere. Ere ou menm y ap pèsekite. Ere ou menm yo pa vle wè. Ere ou menm moun pran w kòm moun fou lè w ap pale laverite. Ere ou menm fanmi w pa ka konprann ou. Ere ou menm zanmi w pa ka konprann ou. Poukisa? Pou levanjil. Paske imedyatman w rantre nan levanjil, moun pa ka konprann ou. E si w ap fè levanjil, tout moun dakò avè w, tout moun konprann ou, ou an pàn. E òm de Dye a pral di, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. 2 Timothée 3, le verset 12. Sa vle di jodi a, legliz la dwe konnen ke li destine aux souffrances. E legliz la dwe konnen ke latè pa pou li. E levanjil, ou pral jwenn viza, ou pral jwenn kay, ou pral rezide, ou pral marye. Gade m di aba levanjil sa. Ke vrè levanjil la preche. Levanjil pou rantre ladann, fò mare fyèl ou. Pwoblèm nou, se ke yo te mal ba nou levanjil la, yo te mal prezante nou levanjil la. Se rezon ki fè aktyèlman la, w ap jwenn nou gen tout pwofèt sa yo, nou gen tout pastè sa yo, nou gen tout evanjelis sa yo, nou gen tout apot sa yo. Poukisa? Paske levanjil la vin de nos jours yon bagay liks. Vin jwenn Jezi, ou pral milyonè. Ou se tèt, ou p ap ke, ou anwo, ou p ap anba. Hey, amèn, amèn. Se levanjil sa ou vle tande. Levanjil delivrans, levanjil sesi, levanjil sela ba. Si e te vrè delivrans an Kris la, li pa t ap pwoblèm non. Delivrans lan se ke ou pral vwayaje, ou pral sesi, ou pral sela. Men yo pa janm di moun nan pou w fè levanjil sa a, fò w mare senti w. Paske Kris kanpe nan Jan chapitre 16, le vèsè 33, li di mesye yo, vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Depi ou bezwen fè levanjil, fòk vi ou pa depann de ou. Se rezon ki fè nan Matye chapitre 16, le vèsè 25, Kris di, moun ki vle sove vi l, l ap pèdi l, men moun ki vle pèdi vi l akoz de Kris, l ap regenyen l ankò. Se rezon ki fè les témoins d'autrefois, yo mouri mal. Le premier martyr kretyen Etyèn, li mouri lapide pou laverite. Jan Batis, Li mouri mal pou laverite, paske Jan Batis di Ewòd, ou nan voksal, ou pa gen dwa pran madanm frè w, kounye a nèg kounye a pa vle preche levanjil pou yo di laverite. Jan Batis di Ewòd, ou pa gen dwa pran madanm frè w, se yon vagabon w ye. Ras de vipè, vèmin. Kounye a depi w ap preche an kreyòl, nèg fache, nèg di w awogan, nèg di w maledve. Kòman pou m preche? Pou m preche pou m fè nou plezi? Non. Non, m pa preche pou m fè moun plezi. M preche paske Kris di m men sa pou m di. Apot Pyè, li preche a Wòm, li mouri krisifye tèt anba. Jak, fils d'Alphée, pastè de legliz de Jérusalem, yo jete l anba au sud-est du temple, de 30 mètres de hauteur. Malgre l pa mouri, yo bat li ak baton. Poukisa? Pou levanjil. Andre, li mouri krisifye. Apre nèg yo fin krisifye Andre, Andre poko mouri. Epi Andre di, waw, mwen wè lakwa. Paske la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, la prédication de la croix, la puissance de Dieu. Vive la croix de Christ. Jacques, fils de Zébédée, li preche an Espay. Se premye apot ki mouri pa mati, li dekapite a Jerizalèm pa Ewòd Agripa 2, nan Actes des Apôtres 12, vèsè 1, 2. Filip, li preche a Lazi Minè, yo lapide Filip tèt anba. Batèlemi, li preche ann Arabi, yo flajele Batèlemi, yo akòche Batèlemi vif! O! Yo dekapite Batèlemi. Toma, li preche a End, yo transpèse Toma avèk yon lans. Matye, li preche a Etyopi, yo tiye Matye pa yon epe. Jid Tade, li preche a Pès, li sibi lamati an Pès. Simon Lezelòt, li preche a Pès. Kisa w fè Simon? Yo dekapite Simon. Yo dekoupe Simon avèk yon si. Oh! Mesye, sa n ap fè jodi a levanjil li rele? Nèg pa vle pèsekisyon, nèg yo gen bèl machin vit yo pa fime, nèg yo gen sekirite avè yo, nèg yo pa pral preche andeyò, chak dimanch maten pale fransè se fè bèl pwogram, premye priyè an fransè, dezyèm priyè an kreyòl, e predikatè ou gen 30 minit, epi yo chita sou levanjil! Hey! Levanjil! Bon mwen menm, sa m wè nan bib la, m mande èske se levanjil mwen m ap fè? Legliz la pa gen pèsekisyon, pa gen pwoblèm, ou mache ak bib jan w vle, ou konprann, ou di w pral legliz pa gen moun ki ba w pwoblèm, levanjil w ap fè? Non, ou an pàn. Si w ta wè w se yon predikatè, tout moun apresye w, tout moun renmen w, lè w preche pa gen moun ki fache, ou an pàn. Si w ap fè levanjil, tout bagay mache byen pou ou, pitit al lekòl, madanm pa ba w pwoblèm, mari pa ba w pwoblèm, fanmi w pa ba w pwoblèm, ou an pàn, vwazin pa ba w pwoblèm, ou an pàn, ou an pàn. Nan travay la, ou pa gen pyès pwoblèm, bòs la apresye w, ou an pàn. Paske vrè levanjil la, depi w rantre ladan l, fòk ou kòmanse sibi dè pèsekisyon. Et les hommes aura pour ennemis premièrement les gens de sa maison. Levanjil soufrans, levanjil egal soufrans. Vous aurez des tribulations dans le monde. Jan, se sèl apot ki mouri nan kabann lakay li. Paske tout lòt mesye yo, yo mouri krisifye, yo siye yo, yo lapide yo, yo pèse yo. Malgre sa, Jan tèlman sibi pèsekisyon, nèg yo bouyi yon lwil cho, yo lage Jan ladan l, Jan pa gen anyen. Lè yo pa ka fè anyen avè l ankò, yo pran l yo lage l nan lil de Patmòs akoz de levanjil. Nèg sa yo, sosyete pa t apresye yo non. Kounye a, tout moun vle pou sosyete renmen yo, pou sosyete apresye yo, se pou yo preche pou tout moun kontan, pou tout kou. Non! Non! Depi w antre nan levanjil la, ou antre nan yon gè. Gè ant nèg ki dwat ak nèg ki kwochi. Vagabon pa ka renmen òm de byen. Non! Levanjil ti zanmi sa, levanjil kòkòt sa, mesye nou mete l de kote. Sa n ap fè de nos jours pa levanjil. Tout nèg chita sou Facebook, sou WhatsApp ap pre. Non! Poukisa nou pa pran mòn yo? Mwen menm nou wè la, m nan tout mòn wi. M Delann, m Savann a Wòch, m nan tout kwen wi. Kon tout Latibonit nan preche levanjil wi. M pa yon predikatè k ap vin met bèl kostim bagay. Non! M nan tout kwen. M andeyò. M dòmi nan raje. M bwè vye dlo. M manje vye manje akoz de levanjil. Apôtre Paul, lè apôtre Paul pral antre a Jérusalem, nan Actes des Apôtres chapitre 21, Agabus le prophète, se sa le prophète, e pa pwofèt k ap fè tras bò tèt non, e pa pwofèt k ap chita sou Facebook, je veux un amen, yekele chebebebe, ya ma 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 ma, oh yo saj, mesye, mesye, sa vle di pa t gon pwofèt ki te wè kowona? Pwofèt, m ap pale avè nou, pa t gon pwofèt ki te wè kowona, pa t gen? Pa t gen pwofèt? Bon, m ba nou vag, mesye. Kounye a pwofèt yo mete ti kostim sere, ye keche, je veux un amen, y ap pale de sajès, lòt la di w gon diferans ant sajès e lonksyon. E pa lonksyon k bay sajès? De ki sajès w ap pale? L'homme le plus sage au monde, li te antre nan tanp lan, li te kale mesye yo, mete yo deyò dans le temple, wi. Sajès la se tolere voksal, nan 1 Korentyen chapitre 5, homme de Dieu a dit, ôtez le méchant du milieu de vous. Pa nan rans ak vakabon mwen menm. Levanjil la twò bèl, kounye a tout nèg pastè. An Ayiti sèlman gen 80 000 pastè. San konte evanjelis, apot, tout nèg sinome tèt yo. Men si te gen pèsekisyon, ou panse nou t ap jwenn tout sa yo? Levanjil la se yon zo souse, tout nèg gen kont Cash App, tout nèg gen MonCash, tout nèg gen Zelle, voye pou yo. Yon ti bagay nèg la ap fè sou Facebook la, li gentan bezwen Zelle. Ah! Zelle, ou pral vole? Li gentan bezwen Cash App. Levanjil Kris ban m preche a m di nou sa, se yon levanjil figi di. E m pa nan mande pèsòn. Dye ap voye moun sou wout mwen, l ap voye l sou wout mwen, men pa mwen k ap mande l. Lè a rive pou vrè levanjil la preche, levanjil egal soufrans, twòp luxure. Lè Pòl ap antre a Jerizalèm, Agabis di Pòl, men sa k ap tann ou. Nèg kounye a yo t ap di Pòl, ou pa pridan, frè m. Veye priye. Bib la di veye pou yo pa tonbe nan peche, kounye a yo di veye se met kach ne. Yo gen 4 madanm y ap veye. Yo gen yon lòt ki gen grenn sou madanm yo, y ap veye. Li gen 5 mennaj l ap veye. W ap veye, kach ne l rèd l ap veye. Veye w ap veye la. Veye a se pou w pa tonbe nan peche. Ou tande vagabon? Oh, coureur de jupe, se an fransè pou m di l. Ou tande pwostitiye. Ou tande pederas. Kounye a se an fransè. Depi w pale kreyòl kounye a, yo di w awogan, yo di w frekan, yo di w maledve. Nou gen yon pwoblèm nou menm. Lè Pòl ap antre a Jerizalèm, malgre Agabis di Pòl, men sa k ap tann ou. Pòl di Agabis, poukisa w ap fè m, w ap fè m aflije, sèvitè? Kite m ale non. Nan Actes des Apôtres chapitre 20, gon deklarasyon Pòl fè dans le verset 24, m renmen anpil. Pòl di, je ne fais pour moi-même aucun cas de ma vie, comme si elle m'était précieuse, pourvu que j'accomplisse ma course. Alléluia! Avec joie, je sers déjà de libation. Nan 2 Timothée chapitre 4, et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. M pa jwenn manje, m ap preche levanjil verite a. M pa gen machin, m ap preche l. M pa vwayaje, m ap preche l. M pa gen rezidans, m ap preche l. M pa gen kay, m ap preche l. M pa, ayayay, m pa marye, m ap preche l. Kote brav nan tan an? Lè a rive pou legliz la preche verite. Nou zanmi lemonn twòp. Nou kòkòde nou ak lemonn twòp. Lè a rive pou divizyon an fèt. Lè w ap preche levanjil, fanmi w pa ka dakò avè w. Se pou yo di w tèt pa byen. Se pou yo di w fou. Se pou yo di w awogan. Se pou yo di w frekan menm. Wi, se konsa lòm nan syèk la ap di w. Se pou yo di w pa saj. E kòmsi lè w saj, lè w ap preche levanjil se pou di yo, wi, amèn. En, lè w saj. Depi w ap preche ak adiyès, yo gen pwoblèm. Homme de Dieu, apôtre Paul. Li antre a Jerizalèm, malgre l konnen y ap koupe tèt li, se pou l preche levanjil la. Nèg sa yo pa t gen kanè bank non. Nèg sa yo pa t gen gwo kay non. Paul di si j'avais la nourriture et le vêtement, ça suffit. Nèg kounye a yo gen 10 kay, yo gen 15 kay. Nèg kounye a kanè bank yo full, yo milyonè. M pa ka konprann kòman yon pastè fè milyonè. Kote l jwenn kòb? Yon nèg ki p ap travay, kòman l fè milyonè? M ta renmen pou leta kesyone kèk pastè an Ayiti, sezi kèk kont. Paske yon nèg ou pa ka pastè pou milyonè. Non! Pa ka gen pòv nan legliz ou pou lajan ap kanni nan bank. Mechanste. Yon krim li ye. Yon pastè gon machin l ap woule ki koute plis ke 100 000 dola. Oh! Si se yon kado yo fè w li, bravo. Men si se sou tèt pèp la w fè kòb sa monchè, ah mesye. Kounye a tout pastè gen sekirite. Tout pastè sou bèl machin. Se yon levanjil, ou konprann? Levanjil liks, levanjil ti zanmi. Ey, m pral vwayaje lòt semèn. M pral Nouyòk. Pyès nèg pa vle preche andeyò. Pyès nèg pa vle preche nan mòn. Pyès nèg pa vle moute lanmè. Se yon kesyon de Etazini, Kanada, an Frans. Oh, je vais prêcher là-bas. M te pase Kebèk. M te, oh! Levanjil, mesye. Ah mesye, nou bezwen de brav nan tan an ki pou preche vrè levanjil la. Levanjil soufrans lan, levanjil lè w ap fè l ou ka pa gen soulye, levanjil lè w ap fè l ou ka pa gen kostim, levanjil lè w ap fè l ou ka pa byen manje, levanjil lè w ap fè l ou ka wè madanm ou leve kont ou, ka wè mari w leve kont ou, ka wè pitit ou leve kont ou, paske les gens, les hommes aura pour ennemis les gens de sa maison. Se levanjil sa ke Kris te kite pou nou. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. Kot legliz k ap preche verite a? Kot legliz k ap pale de vrè levanjil la? Levanjil baton an, levanjil krisifye a. Pòl dakò pou l rantre, wi, pou l di, je ne fais pour moi-même aucun cas de ma vie, comme si elle m'était précieuse. Pastè an Ayiti, partout ailleurs, à l'étranger, an nou preche vagabon yo vrè levanjil la. Se pou n di masisi yo kite masisi, se pou n di madivinèz yo, se pou n di pèlen yo kite pèlen, kite pye lejè. Twòp fransè. Ou pa wè nan pale fransè, lè nou fè maryaj lan fransè, li kraze an kreyòl, moun nan pa menm konprann sa l di a. Est-ce que tu veux prendre comme époux la madame un tel dans le bon, li pa menm konprann. Aprè de twa jou maryaj la kraze an kreyòl. Manman w. Hey, chodyè, manman w, papa w. Men se lè a rive pou vrè levanjil la preche. Ke Bondye sisite dèzòm de Dye patou ayè. Ayayay. Ke Bondye sisite dèzòm fidèl, dèzòm kapab patou k ap tande m. Ou menm ki Kanada, k an Frans k ap tande m. Lè a rive. Ayayay. Je ne fais pour moi-même aucun cas de ma vie. Levanjil ou lamò. Levanjil ou lamò. Levanjil, ayayay. Si w ap tande, ayayay. Si w ap tande mesaj la avèk yon sòlda, ba l yon pwanye de men. Si w pa gen moun bò kote w, mete yon men w sou lestomak ou. Se pou di levanjil ou lamò. Lè a rive pou jenerasyon k ap preche vrè levanjil la. Twòp viza, twòp rezidans, twòp kay, twòp maryaj. Sa yo se deg yo ye. Levanjil soufrans, levanjil preche verite a. Di politisyen yo, bagay la jan l ye a. Di vagabon an, bagay la jan l ye a. Di lemonn, bagay la jan l ye a. Levanjil sa Kris ban m preche. Lè Kris t ap rele m, li di m, ce que je vous dis dans les ténèbres, dites-le au plein jour. Et ce qui vous dit à l'oreille, prêchez-le sur les toits. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, mais qui ne peuvent tuer l'âme. Lè a rive, mesye, pou levanjil Kris la preche. Men kòman apot yo te pase. E ou menm? W ap chita sou blòk glas ou, oubyen w ap kòmanse preche vrè levanjil la? Se pou kòmanse gen dè zènmi pou levanjil sa a. Dakò? Se te zanmi w, frè Plaisir. Ke Bondye beni w. Ke gras la kouvri w.